Bondye beni chak sèvitè, chak sèvant, chak zanmi k ap tande nou atravè lemond antye sou rezo sosyo. Gen anpil moun ki rekonèt nou e konsa gen anpil ki pa rekonèt nou e non pa nou se toujou frè ou Luc Franiel e avèk sèvant ou Sè Jenè, Sè Tilis. Mo dankourajman nou jodi a, e nou pral pale de la sanctification e nou pral fon kout pye tou de benediksyon paske e anpil kretyen oubyen anpil moun e yo baze plis e de benediksyon men yo pwès pa baze de la sanctification. Se sa k fè le pli souvan chak fwa gen anpil moun ki rive legliz, lè yo tande yon pastè, yon evanjelis, yon predikatè oubyen yon sèvitè ap preche yon mesaj de benediksyon, bon ou tande gwo kout amèn, gwo aplodisman, gwo like, epi kòmantè, epi pataje l. Paske se mesaj sa yo anpil kretyen plis pataje, anpil kretyen plis konfye lè yo tande mesaj benediksyon. Men konsa tou gen anpil bagay kretyen yo pa konnen, paske pou yon moun kapab beni, pou yon moun kapab jwenn vrèman benediksyon Bondye, il faudra ke ou menm ou nan sanctification. Paske pa gen benediksyon san sanctification. Si w pa sanktifye, e menm lè w rive legliz la, w ap priye Bondye, w ap mande pou Bondye beni w, pou Bondye ba w yon madanm, oubyen yon fiyanse, yon pitit, oubyen yon viza, e yon paspò pou vwayaje, si ke ou menm ou pa gen sanktifikasyon lakay ou, ebyen m ka di w, w ap bouke fè pratann, ou pa janm ka beni, ou pa janm ka jwenn sa w ap chèche a anndan asanble a oubyen anndan legliz la. Se sa k fè ke m pral mande yon bagay a kèk sèvitè oubyen evanjelis, moun k abitye preche yo, konsèy pa nou jodi a, an nou fon ti poze de mesaj benediksyon yo, an n fon ti baze plis sou mesaj de la sanctification pou kretyen yo kapab konnen yo dwe sanktifye yo dabò avan ke pou yo kapab mande Bondye benediksyon. Paske si Bondye wè w pa sanktifye, si Bondye wè lavi w pa gen yon preparasyon vrèman ki fèt, e menm lè w ap mande benediksyon, e m ka di w frè m, sè m, zanmi m oubyen lajenès, e ou p ap resevwa paske w pa sanktifye. Paske le pli souvan, w ap mande pou w gen yon pitit, men èske vrèman ou sanktifye lè w gen pitit la? Èske ou menm w ap konn jan pou w ba l wout levanjil? Èske w ap konnen jan ke pou elve pitit sa a, si ke ou pa gen yon preparasyon, yon sanktifikasyon lakay ou? Se avèk kout pye, kout pwen, kout baton ou pral pran timoun sa a. Paske ou pa sanktifye, ou p ap gen tanperans lakay ou. Se sa k fè ke on moun, avan ke ou mande tout bagay, avan ou mande Jezi pou l fè on bagay pou ou, ou sipoze mande dabò pou Bondye sanktifye w, pou l retire tout sa ki mal nan lavi w, pou kapab sèvi l fidèlman. Epi, lè ke ou fin jwenn sanktifikasyon sa ou mande Bondye a, se la konnya Bondye li menm, li pral wè ke se yon moun ki gen preparasyon pou l kapab vide benediksyon an sou li. Men si w pa sanktifye, ou annik tande pastè, evanjelis, oubyen yon frè, yon sèvitè, yon sèvant ap preche, ap di leve men w, mezanmi leve men w nou pral priye, ou pral beni, ou pral gen kay, ou pral gen pitit, ou pral gen viza, ou pral vwayaje, oubyen ou pral marye, ou pral fiyanse. Menm lè w leve men w, depi ke ou pa gen sanktifikasyon lakay ou, ou p ap resevwa anyen. Premye bagay ki ka fè w resevwa benediksyon nan men Bondye, nan men Jezikri de Nazarèt, se la sanktifikasyon ou dwe gen nan lavi w premyèman. Se sa pou chèche premyèman anndan legliz la. Paske se pa tout moun k ap mande benediksyon pou Bondye ba yo yon viza pou yo vwayaje al nan yon gran peyi oubyen nan lòt peyi etranje, se pa tout moun Bondye ap kouri lage viza sa ba li l. Rezon, paske lòt peyi etranje yo se yon peyi devègonde kote ke tout sa zye w pa t konn wè, Tout sa ke ou pa te janm konn wè devan zye w, lè w rive nan lòt gran peyi sa yo, ou pral wè tout kalite move bagay. Ou pral wè tout kalite bagay devan zye w. Si w pa gen sanktifikasyon, menm lè w te konn anndan legliz, epi men ou ki rive nan peyi sa yo, san ke w pa t sanktifye, ebyen, ou deja nan wout pou ta menm bliye levanjil, pou ta menm pèdi plas ou te genyen an. Paske w pa t sanktifye, ou te gentan ap mande viza pou vwayaje, ou vwayaje, bon sa ka pèmèt ou menm pèdi syèl la. Yon moun ou wè Bondye kite rive nan yon seri de peyi, ou wè l ap priye pou viza a, pou l vwayaje Bondye ba li l, s on moun Bondye gentan wè ki prepare, ki gen yon preparasyon espirityèl, anyen pa ka twouble l, anyen p ap ka deranje l, anyen p ap ka fè l pèdi chemen syèl la, menm lè l ta rive nan yon lòt peyi, moun sa ka annik priye, Bondye ba l viza, li vwayaje nòmal. Men ou menm ki poko sanktifye, Bondye poko wè w nan kondisyon l bezwen w lan, avan ke pou gen viza sa a, menm lè w ta priye, toutan Bondye poko fè sa ki enpòtan nan ou a pou l sanktifye w, ebyen konnen ou poko ap ka jwenn viza pou vwayaje. Yon moun k ap mande yon fiyanse ki bezwen marye, men èske Bondye wè ou menm se yon moun ki gen sanktifikasyon lakay ou? Èske Bondye wè se yon moun ki gen tanperans? Èske Bondye wè se yon moun k ap ka viv ak mari a oubyen ak madanm lan epi pou jis ap mande maryaj oubyen fiyanse? Depi Bondye wè ou poko gen sa lakay ou, w ap bouke mache legliz la, w ap bouke tande y ap preche mesaj benediksyon, di ou pral marye, ou pral sesi, ou pral sela. Depi ou poko gen sanktifikasyon, ou poko desann ou vrèman devan Bondye, pou Bondye fè travay li anndan w kòm deyò, ebyen, chans pa w la poko ap rive pou w ka jwenn maryaj. Paske lè w jwenn maryaj san ke w pa sanktifye, ou p ap konn jan pou konpòte w ak mesye a, ak madanm lan, ni ak timoun yo anndan fwaye a. Paske nou wè, lè kretyen yo tande yon pastè ap preche, yon evanjelis ap preche mesaj de la sanctification, enben w tande gwo kout amèn, gwo kout aplodisman, paske yo renmen tande kòman yo pral beni, yo pral gen kay, yo pral gen pitit, yo pral marye, yo pral vwayaje. Gwo kout amèn. Paske la a, m pa t gen kay, men m tande m pral genyen. M pa t gen madanm, men m tande m pral genyen. M pa t gen machin, men m tande m pral genyen. Se nòmal pou m aplodi. Men m ka di w se nan erè w ye, si ke w poko sanktifye w, bagay sa yo poko pou ou. Paske vrèman travay pou Bondye fè nan ou a li poko fè. Kòman w fè konnen w ap ka beni? Pou yon moun beni, se premye bagay pou genyen nan ou menm, se sanktifikasyon, tanperans, pasyans, sajès, e bote lakay ou. Fò w gen bagay sa yo lakay ou, fò w gen renmen anndan kè w avan ke pou w ka jwenn benediksyon. Ou pa gen yonn nan bagay sa yo, epi w ap chèche, w ap mande pou Bondye beni w, pou Bondye fè sa pou ou, pou Bondye fè sa pou ou. Men èske w sanktifye w deja? Èske w mande pou Bondye repare w de sa ke ou menm ou gen nan ou ki ka enpeche w sove a? Men avan w tande mesaj benediksyon yo ap bay, mezanmi se kòmsi w te gentan wè w ap resevwa. Bagay yo pa fasil konsa zanmi m. Frè m, sè m, bagay yo pa fasil konsa. Si w bezwen Bondye fè yon bagay pou ou, premye bagay pou w fè, mande Bondye pou l sanktifye w, mande Bondye pou l fè w gen bon kè, sajès, pasyans, bon konprann, pou w kapab sèvi l. Se lè w fin mande tout bagay sa yo, Bondye li menm, li pral wè se yon moun ki merite lòt bagay toujou, lè sa l ap vide benediksyon pou ou. Men se pa annik, annik ou poko menm fè sa ki vrèman pou w fè anndan vi w, ou sèlman parèt legliz la, se sèlman w ap moute montay, w ap pral legliz, O Bondye m bezwen pou beni m, m bezwen sesi, m bezwen sela, m bezwen vwayaje, m bezwen se. Bagay yo pa konsa. Se pa konsa levanjil la ye, se pa konsa benediksyon an ye. Benediksyon an, li pa piyaj, li pa osi piyaj jan w panse a lè w ap tande mesaj yo. Se pa konsa w panse w ap kouri resevwa l. M konnen w ap toujou kontan lè w tande mesaj benediksyon an ap bay, men se pa konsa w ap resevwa si ke w pa sanktifye w premyèman. Se sa k fè mwen mande mesye evanjelis yo, pastè, predikatè yo, ann fè yon ti poze sou mesaj de benediksyon, ann fè yon ti baze nou plis sou mesaj sanktifikasyon, se jis pou kretyen yo, lè yo mande yon bagay a Bondye pou yo kapab resevwa l san ke yo pa pran twòp tan an, paske depi Bondye wè w gen sanktifikasyon, tanperans lakay ou, lè w mande yon Bondye yon bagay, li pap pran tan avè l, li pap kite w soufri, paske li wè w nan kondisyon pa l la. Se sa ke m te pote pou nou jodi a. Toujou mete sa an aplikasyon. Mande Bondye pou sanktifye. Pa sèlman baze sou benediksyon. Mande Bondye plis pou l sanktifye w. Mete ke w bliye afè de benediksyon. Si w bezwen resevwa lagras Bondye, si w bezwen resevwa benediksyon. Swiv konsèy sa yo. Mete yo an aplikasyon, m kwè yon jou, e ou kapab konprann tout sa m t ap di yo se verite, e ou kapab resevwa e benediksyon pa w la nan men Bondye, si ke w aplike pawòl e ankourajman sa yo, e konsèy sa yo, e m kwè li kapab soti yon viktwa pou ou, e nan lè yon jou, se konsa Bondye li kapab pase avèk ou, Ou menm k ap soufri pou yon bagay oubyen k ap pase pwoblèm, ki bezwen yon Bondye fè yon bagay pou ou. Gade nan ou premyèman si w pa gen yon bagay ou manke. Gade nan ou si w pa manke la sanctification. Si ke ou vle Bondye fè yon bagay pou ou. Se konsèy sa nou te pote pou ou. E ke Bondye beni w, ke Bondye kapab fè wout avè w pou nou pa rive pi lwen. Gras Bondye avè w.